Bonjou, bonswa entènèt, bonswa tout zanmi m ki kontan avèk mwen, ki kontan ap gade mwen. Jodi a se yon plezi pou mwen, pou m vini avèk bèl ti videyo sa pou nou, k ap ede nou. Men, kisa li ye? Nan videyo sa, nou pral di ou kisa ou dwe aksèpte nan lavi sa ki kapab pèmèt ou rive reyisi demen. Men kèk bagay ou dwe aksèpte nan lavi sa ki kapab pèmèt ou reyisi. Nou konnen pou ke ou reyisi nan lavi sa li pa fasil. Anpil fwa nou rankontre avèk anpil eprèv, nou rankontre avèk anpil difikilte, men m ap di nou sa, nou pa dwe dekouraje, nou pa dwe dekouraje paske pa gen reyisi san soufrans, pa gen siksè san ke ou pa pase pa moman difisil sa yo. Donk, premye bagay ou dwe aksèpte nan lavi sa ki kapab pèmèt ou reyisi demen, premye bagay la kisa l ye? Premye bagay la se aksèpte soufri ak diyite. Depi w aksèpte soufri ak diyite, demen si Dye ve kanmenm w ap reyisi. Sa se premye bagay ki kapab pèmèt ou reyisi demen. Dezyèm bagay ki kapab pèmèt ou reyisi demen, se aksèpte yo kritike w. Lòske ou aksèpte yo kritike w, sa pèmèt aske ou fè anpil efò. Ou fè anpil efò pou pèmèt aske kritik sa y ap ba ou a, li sèvi w kòm yon leson pou ke ou menm ou reyisi nan lavi w. Twazyèm bagay ou dwe aksèpte nan lavi sa, se aksèpte ou fè djòb sal. Aksèpte ou fè djòb sal, se aksèpte soufri, aksèpte al travay grangou, aksèpte travay avèk moun, epi demen si Dye ve pou ke ou kapab pwòp. Demen si Dye ve pou ke ou kapab pwòp, se lòske ou reyisi nan vi w. Lòske ou te gen yon objektif, objektif ou arive reyalize. Sa se twazyèm bagay ou dwe aksèpte nan lavi pa w. Katriyèm bagay la se aksèpte travay avèk yon moun. Aksèpte travay avèk yon moun, lè sa ou pa depann de tèt ou, lè sa ou depann de moun. Ebyen si jodi a w ap travay avèk moun, se pou w aksèpte sa paske ou gen yon objektif pou pèmèt aske demen si Dye ve ou pa depann de moun, ou depann de tèt ou. Ou depann de tèt ou, lè sa w ap travay avèk tèt ou, lè sa ou pa esklav moun ankò. Paske nan lavi fò ke ou aksèpte travay avèk moun epi demen si Dye ve pou travay avèk tèt ou. Lè sa ou pa depan de moun, ou depan de tèt ou. Lè sa ou endepandan. Senkyèm bagay la, se aksèpte dòmi ta, leve bonè. Aksèpte dòmi ta, leve bonè, se pèmèt aske rèv ou genyen an pou li kapab reyalize. Anpil fwa ou dòmi ta, ou leve bonè, se paske ou gen yon rèv. Ou vle pou rèv sa reyalize. Ou pa janm dekouraje. Malgre pafwa lè travay ou rive, ou pa janm dekouraje, paske ou gen yon rèv, fò ke rèv sa reyalize. Sizyèm bagay la, se aksèpte grangou jodi. Aksèpte grangou jodi pou demen si Dye ve vant ou ka plen ak fyète. Si jodi a ou wè ke ou grangou, ou pa bezwen vann tèt ou pou sa, ou pa bezwen fè yon aksyon ki ka pèmèt sa fè yon efè negatif sou ou demen. Se aksèpte grangou jodi, epi demen si Dye ve pou vant ou kapab plen avèk fyète. Setyèm pwen an se aksèpte pote chay lou. Aksèpte pote chay lou, se aksèpte soufri. Aksèpte soufri jodi Paske demen si Dye ve, ou pa ta renmen regrèt. Ou pa ta renmen lòt la di ke li pa t panse sa pou ou. Ebyen, setyèm pwen an se aksèpte pote chay lou demen si Dye ve pou w pa regrèt. Uityèm pwen an se aksèpte tout sa moun di de ou. Aksèpte tout sa moun di de ou, aksèpte tout sa moun di de ou, sa yo ap sèvi kòm yon echèl. Sa yo ap sèvi kòm yon echèl ki kapab pèmèt ou rive reyisi demen. Paske nou konnen nan lavi sa, anpil fwa, lòm nan di sa yo pa dwe di de ou. Anpil fwa, lòm nan di tout sa k ka pèmèt ke ou pran echèk demen, men aksèpte yo. Aksèpte yo tankou se yon chay pou pote, men pote chay sa paske ou konnen ke ou gen yon kote ou vle rive. Malgre chay la lou, ou pa dwe dekouraje paske ou gon kote ou vle rive. Depi ou aksèpte pote tout sa lòm di, ou mèt kwè m, demen si Dye ve, ou pa kapab regrèt. Demen si Dye ve, ou gen pou fè siksè. Ou gen pou reyisi nan vi w. Paske siksè pa fèt san soufrans. Siksè pa fèt san kritik. Toutotan lòm nan kritike w, se toutotan l ap pouse w pou w avanse. Se toutotan l ap fè w reflechi plis pou pèmèt aske demen si Dye ve, ou pa regrèt. Mwen di ou mèsi pou ou menm ki aksèpte gade ti videyo sa. Mèsi tou pou ou menm ki pral pataje ti videyo sa pou pèmèt aske chanèl nou an li avanse. Se te yon plezi pou nou.